Chè, chè pa twò. Bon, se bon kote ou nèg ta abite, wi. Bon kote, bon kote. Non. Bon, se si yon nèg ta vle di w ap pase, si yon nèg ta vle di w ap pase di l bò isi a, ay gwo kote ou lwe. Ou mwen tou. Men bon ti van. Ay, ay, ay. Pandan nou la tou, nou ka jwenn bon enfòmasyon la tou. Men de tout fason, men, e pa tout ap tann isit? Bon, m ap di ti nou gen pawòl pou nou te fè rankont jodi a. Ebyen, ann tou poste nou la, paske pandan se nan mwen, mwen zòn nan gou. Machandiz la, epi li pa t prezan. Byen vre. Sa fè, te rele n di fò nou fè rankont pou nou ka. Men pandan se tan nou wè zòn nan bon la, ti frechi a byen bon la, n ap poste nou la, n ap tann nou la. N ap poste nou, n ap poste nou. Ebyen, ann al poste nou. Ok. Ou mèt chita patwon, m ap kanpe. Ou toujou renmen bay bon sèvis. Ah, non, mwen, mwen, pa okipe w patwon. Sitou mwen, jan bagay yo ye ap fonksyone, patnè, mwen, m byen kontan nèt. Men patwon, limenna sa pa, li lè pou fon frape l. Bon, konn tout bagay se pasyans. Ah, patwon, ou pa bay piyay, patwon. Chak jou w ap bay fanm kòb, w ap bay fanm kòb, epi patwon, m pa gen tan, m pa gen tan. Ah, monchè, patwon, fè bagay yo plis pou mwen, men. Konnen. Ah, m ok. M pa fatige w ki konnen. Men ok. M ap swiv. Ou toujou sou men ou menm. Ah, m ap vin anba, m ap vin anba. Sa k pase rat, brakata, ratakata. Paf! Fin avè w nèt. Pa gen listwa, pa gen. Bonswa, ti bò. Salut. Kòman w ye? Mwen pa pi mal, non. Anfòm? Anfòm. Kòman w pase moman yo? Mwen trè byen, wi. E ou menm, kòman w pase moman yo? Anfòm, gras a Dye. Pa tande w. Mwen ta pran sa, pran yon ti chita. Kriye la. M pa wè w menm non. Mwen la, mwen la, m te sòti, aprè m vini, m te fè yon 3 jou. M rele w, m pa ka kominike avè w. M pa t la non, m te sòti. Sa k pase? M te sòti. M konprann sa. Ou konnen depi w gen randevou ak bòs. M t ap tann. Wi toujou rele wi. Wi, m konprann, men m t ap tann apèl ou, m pa t janm tande apèl ou. Bon, te gen yon lòt moun ki te vin rele m pou m t al fè yon ti travay pou li, m t ale. Sa fè m pa t prezan. Men m rele w, paske m te di w machandiz la prèske antre. Wi, m wè apèl la, m wè apèl manke a. Lè m tounen rele w, m pa jwenn ou. M rele w, m pa ka kominike avè w, bon, m tou di sekirite a ke fò m ta jwenn yon lòt moun nan menm moman paske bòs la k ap achte machandiz la, li di m fòk m remèt li nan menm jou a nou te gen randevou a. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m pa t prezan. E m te wè w te rele m. M oblije m bay yon kòb pou moun akonpanye m. Wi, pa gen pwoblèm de sa. Sa fè m di jodi a fò m, m pa ka rele w nan telefòn, fò m fè tout demach pou m fè rankont pou m pale ansanm avè w de tout aktivite ki gen pou fèt yo. Wi, pa gen pwoblèm non, m prezan. M pa vle lè w di m ou prezan epi. Epi lè m rele w, m pa ka kontakte avè w. Non, moman sa m pa gen konpwomis pou m sòti. M la. Ou konnen depi m di w wi, se wi. M la. Bon, apalan de sa, si w pa enterese tou de travay la, ou gen dwa di m. Non, m enterese, kòmsi m te, m pa t la m te fon ti sòti. M te fon ti sòti. Men m pa t dire anpil tan, apèn gen lè m fin sòti, apèn lòt ou rele m. Apalan de sa, w ap fè sa k bon, m wè w bèl. A, ou konnen, nan la nou poze, ki bò sa? Ou pa ban m yon ti kòl menm. M ta soulaje nan telefòn nan, m tande vwa w. E pa gen pwoblèm, m a rele w. M konn sa, ou konnen bòs pa janm gen tan. Non, m pa gen tan vre, men pou ou menm fò m ta gen tan. E pa gen pwoblèm, m ap toujou rele w. E lè w yon bèl grenn moun ou renmen konsa, pa bay tan pou li non. M konprann ou wi. Bon, pa gen pwoblèm non, m byen kontan wè w. Ni mwen tou wi, m byen kontan wè w. Avan de sa la m wè tout bagay sa yo fèmen la wi. Pa gen anyen m ta achte ba ou pou bwè la. Pa gen pwoblèm. Nan chalè a cho a. On lòt moman, n a bwè krèm nan. M te di sekirite a pa achte yon bagay pou nou bwè nan la valiz, li pa pot anyen. Hein King Kong? Anben ou menm ki pot la culpa wi. Men pwoblèm ki genyen, se ke nan prese patwon. Ou wè menm chaje zam mwen m kite atè. Oh, pa gen pwoblèm. Menm chaje zam mwen m kite atè. Oh, pa gen pwoblèm. Se pou nou pa fè. Jodi a m ka lage kou a de tout fason. Men enjoy nou. Wi, ti krèm nan t ap alèz menm, men tout bagay fèmen. Men pwoblèm ki genyen, nou pa gen pwoblèm kòb tou non, men se pwoblèm bagay yo fèmen an. Wi, tout bagay fèmen. Paske m gon mwayen sou mwen la, ou konnen m pa konn kite sou atè. Ki bagay kòb sa kòb? M ka achte sou pwent, m ka achte sou. M t ap bliye. Oh, men kont ou yo la wi. E bon, pa gen pwoblèm non. Men kont ou yo, men kont ou yo patwon. Tout sa w vle fè a, paske m mache ak tout kachumbo ba yo pou ou menm. M konnen, m konnen, tout bagay, tout bagay isi. Men pa gen pwoblèm patwon. Pa gen pwoblèm non, e nou fè bon ti konvèsasyon la, m kontan. Wi, ni mwen menm tou, m kontan wè w. E m pa konnen si w mache avèk kòb taksi. Non, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. On lòt pwochèn fwa. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E pa kòb taksi a non. Kòb plata. Oh! Ebyen w ap kraze pòch mwen. Oh! M gen gwo zanmi, yon gwo gwo bòs ou ye. Ah, pale de sa, gwo bòs non. Hey, gwo bòs menm. E si nou pa gen pwoblèm sa? Se lage kòb sou mwen wi menm. Pa gen pwoblèm sa m di w kòlèg. Bon, pa gen pwoblèm non, e palan de sa, bon, m ap derape. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Bon sekirite. Ok, patwon. Pwojè yo anpil. Yo pa ka jis yon sèl kote. Ou konprann non? Ebyen, m kontan wè w. E n ap fè rankont ankò. Ebyen ok, bòs. Ni mwen tou avèk Bondye. Salye fanmi lan pou mwen. Dakò. E patwon, fò n al pran machin nan. Mesye o, kòman m ta fè m ta retire anpe lajan a o ti bòs sa? M pral pran yon tranpa pou m wè si m te ka retire anpe lajan sou li. Fò m konn sa ti bòs sa peze. Mwen menm, mwen menm Titi ki di sa. Fò m konn sa ti bòs sa peze. Ok, mwen poze w la, ak tout sekirite. Nou la trankil. Trankil, trankil. Sa k ap fèt menm? Paske m pa tande w non. Monchè, depi avan yè m ap panse avè w, depi avan men m pa jwenn chans. Se jodi a la m gen ti tan epi m te rele w epi nou fè ti pale. Fò n ta fè biznis la. Fè biznis la aprè. Paske pa gen tan. Ou oblije non. Paske pito se sa l ye, paske gen nèg se tan y ap pèdi. Wi, se sa l ye. Pito n ap met mayo ye, nou p ap fè anyen menm. Se sa l ye wi. Aprè sa kòman bagay yo ye menm? La nou la, nou la, nou la. E dosye ou t ap pale de bòs ou ap fè sòti, bagay, èske sa rantre deja? Bòs la pa janm rive. Bòs la pa janm rive, pa konn sa k pase. Sa gen menm nouvèl, m pa pran nouvèl li, donk ni li pa rele m. Bon, si li pa rele nou pa pran nouvèl li, kòman travay yo ye? Sa k jere travay yo? Èske m pa konnen? Paske travay la, la mache lantman, paske bòs la pa la. Ou konnen gen kèk bagay fò w ta redouble yo, men li pa la. E li pa rele nou, nou pa konn sa k ap fèt. Nou pa konn sa k ap fèt. Bon, e nan ka sa a, e nou menm, kòman nou konte jere bagay sa yo? Piske misye pa la, èske li te kite, èske li te kite yon lòd oubyen li te kite yon mwayen ki pi pli posib, li te kite avèti nou si m pa la, men kòman, men kòman, men tout fòmil li te ban nou. Sa l te di, sa l te di yo, nou menm nou prèske ranpli yo, men ou konnen, si mèt la pa la, nou prèske gen anpil bagay nou pa ka fè la. Bon, sa n te di nou kòmanse fè, men nou prèske pa ka fè ankò la. Paske gen pati privilèj li pa t ban nou pou nou fè. Se sa k fè la. Ou menm m pa konnen. Men kounye a nan moman sa yo pa gen dil non, paske la pa san anyen non, paske pa gen bòs. Tout bagay mouri. Pa gen dil, pa gen dil nan moman sa yo. Prèske pa gen dil nan moman sa yo. E se sa m tande k ap mennen. Lè yo la, la tande anpil nèg, bon patnè m te pale avè l monchè, misye pale anpil, li bay di. Ya. E monchè, jan m di w la, m gon patnè m vrèman nou te toujou kwaze, k ap pale m de bagay sa. Epi jodi a ankò, se te sekirite bòs la. E kanmenm fò nou repanse pou nou wè kòman bagay yo. Paske se yonn nan mouvman ki bay kòb. Si bòs la pa vini, nou p ap kite l mouri. Fò nou mete may kanmenm pou nou mete bagay yo sou pye. E nou gen dwa pa genyen, nou gen dwa pa gen tèlman yon gran oryantasyon pa bò isi. Men kòm nou menm se pa bò isi a nou ye, ni ou menm ni Jojo, m panse n ap ka oryante, epi jis pou nou mache, pou nou mete mouvman yo sou pye. Paske fò nou pa ka byen kwaze, fò kòb la brase. Ou rete kwè patnè w gen moun serye, moun nòmal. Depi se moun serye, nou gen yon fòm nou ka fè, mwen Jojo. Mwen Jojo gen bagay nou ka fè, epi nou ka toujou met bagay yo sou lamach, ou pa konprann? E misye se nan menm zòn nou. Se. Bon, m ka fè la mwen menm sèl mwen la. Sa m ta fè la? Te m rele Jojo. M mande kote l ye, si l prè. Alo? Bonswa, kòman ou ye, ou pa pi mal? Ou anfòm? E kote w ye la? A, m kanpe la nan ti pak la. Mani salado, mani confitado. Mwen menm sèl la m kanpe la, m ta renmen wè w pou nou ta bay ti dyalòg, ou konprann? Menm kote a, menm kote a lòt jou a. Enben oke, dakò, m ap tann. Dakò, tchaw. Bonswa. Kòman w ye? Sa ka fèt? Trè byen. M kontan ti apèl la wi. Ou konnen, m kanpe la mwen menm sèl mwen la. M ap gade peyi a, kòmsi se m rele w la. Enpòtan, enpòtan. Fè ti pale. Enpòtan. Ou genlè w pa twò lwen. Non, defwa ti jou sa yo a kòmsi m toujou sou lari e m ap fè ti mache. Ah, ok, l enpòtan. Paske w konn chita lakay la li menm. Li pa rezoud anyen. Ou konn malgre soliyasyon yo nan moman an, men yon moun pran yon ti van, li enpòtan. Wi, l enpòtan. Sa k regle menm? Ou konnen nou la, nou poze, n ap swiv. Kòman w pase semèn nan? Ah, anfòm, m ka di w. Tout bagay trè byen? Anfòm, anfòm. E ou menm? M anfòm, wi, m pa vle pale. Ok, ok. Kòman bon nouvèl fanmi yo? Yo byen. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. E ou menm? Anfòm, anfòm. Ok, ok. M kontan wè w jodi a. Ni mwen menm tou wi, paske m sanble la mwen menm sèlman, paske li te m rele w, m rele w m konn kote w ye, pou nou fè ti dyalòg, pou nou fè ti blag. Enpòtan, enpòtan. Malgre sa, m santi w t ap panse avè m. Wi, m t ap panse avè w. Bon, li enpòtan, li enpòtan konsa men jiska mentnan, kòm se sou wout la nou ye, n ap mache, n ap dyaloge men m poko konn kilè m ap gen yon rezilta final, kijan sa ka ye. Bon. Men m te di w, m te di w, m te di w yonn tou, ou pa t ban m, ou pa t fin ban m repons. Non, tout sa w di m yo, tout bagay yo nòmal. Tout bagay yo nòmal. Senpleman, yo di w pou gen yon moun, fò w pa sansib. E konsa bagay yo ye, men konsa tou, pou gen moun nan li menm li ba w, li ka ba w yon bilan ki twò wo tou, epi konsa tou. Non, ou konnen, mwen kote m, bil kay mwen kote m rete, li pa si tèlman twò ba non. E wi. Non men, lè w di bil kay kote w rete, e tout pafwa mwen avè w, nou gen dwa pa gen yon relasyon ansanm, e nou poko gen yon relasyon ansanm. E paske, ou konn nan peyi deyò, lwe de kay pa osi fasil tou. Ah, ou gen twò bonè. Non, e pa, non, m konnen twò bonè. M konnen twò bonè, men lwe de kay kòmsi nan peyi deyò, ou konnen, gen lòt ti bagay pou regle. E m konnen li twò bonè, se vre, men kòmsi fò nou, fò w panse avèk sa tou. Dakò? E lè w fin pran bil kay, lòt ti bagay toujou, m konn kijan bagay yo ye, sitiyasyon an. Non, men sa k plis enpòtan se kay mwen. Wi. Dezyèm mwen, telefòn mwen. M konn jan bagay yo ye. Èspres. Wi. M konn jan bagay yo ye. Sa k plis enpòtan se kay la. M konn jan sa ye. E kay mwen, kote m rete a, kay mwen peye chè. E wi. Se sa k fè m di w bil mwen anpil. Men chak kilè w peye kay la konsa? M peye chak premye. Chak premye nan mwa? Ok, ok, ok. Ebyen, nan ki fason m ka ede w? Kòmsi, nan ki fason m ka ede w afè kay la? Men si w ap peye kay la pou mwen, w peye l. 2000 dola. Afè peye kay la. Paske mwen depi m peye kay kòmsi fò m ta prezan nan kay la tou. Ah, ou pa ka, ou pase! Ou pa ka la, la, dig dig. Non, afè pase a pa ladan. Ou pase, fò pase. Paske oparavan m di w sa, m pa bezwen yon moun kòmsi m pa nan yon bagay zanmi. Non, se pase pou pase anvan ke pou m wè si m ka peye ga, m ka peye ga. Si m pa ka peye ga tou. Non, tout bagay ap alèz. Tout bagay ap alèz. Senpleman, ou konnen. Nan yon relasyon kòmsi len ede lòt, se konsa relasyon an ye. Ou konprann sa m vle di la? E li pa ka se sèl gason an ki di sa, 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 sa. Kòmsi san fi a. Pa kòmsi ou pa konn ede. Non, non, gen kèk ti bagay m ka fè, men afè kay mwen la se sou kont nèg la. Wi, sou kont nèg la, men m di w sa deja. Fò nèg la li menm, fò li gen, fò nèg la ka la tou. Depi w di 8, fò w di 8. Non, e pa 8 mwen menm m di. E pa 8 non, se depi w di 8, wi. Wi, wi m di. Men e pa 8 pou w di. Non, wi, wi m kòmsi lè m di w wi, m kòmsi wi a tout mwen menm, kòmsi fò w resevwa m tou avèk tout ou menm. M ap resevwa w, men m pa ka resevwa w twò rapid konsa. Non, la, nan relasyon pa konn gen sa. Depi w renmen moun ou, moun ou renmen w, kòmsi nou pa gen dwa pa viv an distans, an ki pòt se sa. Bay yo al pase. Se vre. Kisa w wè? Non, m asèpte ak sa w di m nan wi. M asèpte avè l men m pa vle pou pi devan kòmsi ka gen lòt pwoblèm toujou. Non, pa gen lòt pase. Depi m konn gen anpil, gen anpil. Depi m wè se yon bon bagay ou ye, gen pa gen pwoblèm. Lè nou poze nou la, nou rilaks nou la. Gen anpil fi yo lè yo deyò yo toujou, talè yo di w yo te gen pwoblèm, fanmi a yo, se sou kont a yo, manman, talè yo di w granm, papa yo mouri. Paske gen anpil fanm depi yo andeyò papa yo mouri chak semèn. Non m pa gen stil sa. Ah ok. Non pa gen pwoblèm non men m pa konnen ou ka di m kilè m ap ka kòmanse ede w avèk dosye kay la. Senpleman kòmsi m pa vle panse, m pa vle w panse se paske mwen m renmen w se vre men m pa yon ti demi djèdjè non pou m di w sa paske Non m pa vle jiske la. M pa ka non depi m kòmanse m poko mennaj ansanm avè w kòmsi nou n ap pale, kòmsi ou gen n ap pataje ide ansanm, de kijan sa ye, kijan sa ka ye, kijan sa ye, ou wè sa m vle di la? Men si yo tankou yon moun nan nesesite ou ka ede l. Wi m ka ede l, m ka ede l men e pa paske lè m renmen moun nan. Non, m pa pran pou djèdjè, m pa pran pou egare, bagay sa yo. Sa pa vin nan ede. Ben pa gen pwoblèm, m ap panse pou m wè, kòm m pral panse pou m wè epi m ap ba w yon bon repons, si m ka kòmanse ansanm avè w nan mwa sa. Ebyen ok, so wa rele m. M a ba w nimewo rout mwen. Wi men nou ka fè, m pa konn si nou ka fè ti mache nan lin nan ansanm. Mwen pa gen pwoblèm. Nou ka fè ti mache, menm lè nou gen ap dyaloge bagay, l ap enpòtan. M kontan sa. Paske menm ta renmen w panse avè m 100% e Non, m panse avè w. Pou relasyon an li menm pi ka gen yon jou kòmsi pi fonde. Non, ou konnen, bagay yo se al pas yo ye. Wi, al pas yo ye men. Ou konnen. Men kòmsi si tout pafwa moun nan ap panse avè w. Kèk lè li moman, kèk lè gen dwa di, a, jodi a la m kontan ou rele m paske ou t ap panse avè m. Demen tou konsa tou gen dwa di m, a, Djodjo m bezwen fè ti mache sou lari, ann al mache ansanm avè m paske l ap, sa ap enpòtan pou mwen anpil. Non, pa gen pwoblèm. Kenpòt lè ou mèt rele m, m disponib pou ou. Enben, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. M disponib pou ou. Nou ka fè ti vire, nou ka bwè ti relad nou, nou ka vire lòt bò a la. Non, ti relad la se sa nèt. Ja, pa gen pwoblèm. Sitou nan moman la i fè chalè. An nou ale non. Ok, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dat m ap tann Jojo la, li poko janm ka vini. Sa k pase menm? Jojo nou la. Sa k ap fèt? Konnen nou la, kòman bagay yo menm? A pa nou. Nou se moun. A ou konnen nou la, n ap gade. A plizyè fwa m pase lòt bò a, m wè biznis lan fèmen, sa k pase? A, m pa janm mande bòs la menm. Bon, m te konn kominike ansanm avèk madanm bòs la wi. Ebyen si l ap, li di l ap vin kote w nan semèn nan. Non, paske li pa rele m, m pa tande anyen. M pa tande anyen. Bòs la li m t ap eseye rele bòs la, m pa janm tande l. M pa tande bòs la. E menm sou WhatsApp m rele, m genlè chanje, li chanje WhatsApp li. Se pou sa ke m te bezwen w pou n pale, pou n ka pale afè de biznis lan, kòman sa ap dewoule, paske ou konnen ou menm ou pi pwòch ak misye pase m. Bon, e madanm bòs la di l ap vini paske m te, lè m wè m rele misye m pa t jwenn li. Kounye a m te an kominikasyon ansanm avèk madanm bòs la. Madanm bòs la di li gen pou l vin nan jou kote w. Pou li ka pale ansanm avè w. M di bueno. M di bon m chache wè kote w ye e pou nou ka pale sou sa. Pou nou ka konnen kòman sa ye paske m di m gen plizyè fwa m pase lòt bò m wè biznis lan fèmen. Non, li fèmen an pa rete byen non, malgre m te fèmen l paske m pa wè bòs la pa rele m, madan bòs la m pa pran nouvèl li mwen sa k fè m fèmen l. Men m pa wè li te ka fèmen men m oblije ou konn bagay yo kòman yo. Wè si gen moun k ap genyen nan bòlèt la pou pa ta gen kòb. Ou konnen tout bagay yo fò w peye moun nan, lè moun nan vin jwe li konnen l gen espwa fò l touche. E patwon an te gentan pran tout kòb li te gen la. Lè fini lokal la tou. Lokal la fò l. Trè pwisan. Yo, sa k gen la menn? Monchè m pa tande w menm non frè. E monchè fò nou wè, fò nou pale. Monchè m pa twò lwen an la non, m nan pwent boske a la papa. Ebyen vin jwenn mwen monchè, randevou pa twò lwen. Nan lari a, m kanpe nan lari a la, m chita nan machin nan. Yeah, m ap tann ou frè. Yeah. Wi, ou konn tout bagay sa yo. Tèt chaje la. Se sa k konsa tou ka pa tann madan patwon an. Bon, kòm madan patwon an di l ap vin dimanch, n ap eseye tann li pou nou wè sa k ap pase. Ah, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Paske menm mwen tou. Kòman, se pa nòmal, kòman? Non, madan patwon te di m nou te fè yon ti balanse tou piti. Malgre sa, li te ban m yon ti kòb kòmsi m fonksyone senpleman, men li pa t fin peye m mwa konplè non. M pa konnen sa k pase, ou konnen. Dakò, dakò. M pa konnen. Depi ou nèg ap travay, ou konnen ou gen espwa, ou gen nèg gen madanm, nèg gen pitit. Afè lè w fin gen espwa konsa, frè m, epi moun nan pa fin peye w ti kòb la. Li pa rete byen, ou te gentan fè. Li pa bon pou ou menm non la. Li pa bon. Sa fè la n ap swiv pou nou wè nan semèn nan sa k gen, selon sa k genyen pou nou konnen. Si n ap kontinye, n ap kontinye, men si nou p ap kontinye tou, nou konnen paske si yo pa vle peye, si yo pa vle peye yon moun ou konnen w ap travay ou gen espwa kòb lè jou a rive yo pa peye w. Se menm jan w pa t byen fè menm travay menm. Yeah. Men sa ki posib nan semèn nan. N ap tann madan patwon an vini pou nou wè. Men pa gen pwoblèm non bon. M te anvi fè tchèk m ap travay men kòm li di m poko. Sa fè m ap swiv toujou. Wi, pa gen pwoblèm non frè m. Ou pa rete tou? M ale. Fò nou pa ka ret chita. M pa ka rete la non. Ok, dakò. Ya. Patwon? Sa k gen la papa? Rantre non. Sa k ap fèt menm? Ebyen nou la papa, kòman bagay yo ye la? Monchè nou pa wè non. Lontan sa monchè. Monchè! Gen koze. Èske ou pa di mwen, m pa janm tande w monchè. Ou konnen m mete moun yo deyò nan kay la? Non, m poko konn sa. Ah, ou poko konn bagay sa. Kòman bagay yo menm? Kòman biznis la ap mache? Sa w regle nan peyi a menm? Eh monchè nou la trankil, nou poze. Aprè w te fin wè m sou plas la m t ap bwè tafya. Wè m te, ou kwè kòman m te? Aprè m di nan, Kòb fèt la di m pa ka jete kòb mwen konsa, m achte yon kay byen chè. Bon, anojou m poko wè je bebe a. M tande, m tande. Nan bouch moun, yo di m bebe a fèt, bèl bebe, men m poko janm wè bebe a. Ok. Ebyen, m al nan kay la, m rive m fwaye pòt la, m jwenn plizyè, yon lòt je m wè nan kay la, m di yo kote entèl? Non, man pa la, li soti, bagay. Kay la lwe, e, men li di m kay la lwe an, sanse ke moun nan genlè man lwe pa chanm. M di, oh, li pa la, non, li soti, li soti a yon zanmi l. Epi se yon lèt m voye pou li nan kay la. Ok. Aktyèlman nan kay la m ap viv la aktyèlman la. Ah, vrèman? Oh, aktyèlman nan kay la m ap viv, men m voye yon lèt pou li. E ou konnen Ayisyen pè chèf. Epi se bagay chèf, epi se nan peyi etranje nou ye, epi yo pè blan. Yo pè blan. Ah, m voye yon lèt pou li la. Chè, se byen fè monchè, paske ou pa ta ka fè tout tan. Oh, kounye a la, bon, m pa konn kote yo a vizit. M pa rete mestik, y ale, m pa ka di w kote yo a vizit la. Sa m pa ka di w. Y ap konnen, paske pa tout depi w te gen kontwòl. E m konnen kanmenm fò l vini, kanmenm on lè l ap bezwen m kanmenm. On lè y ap bezwen w. Ah wi, sa bon, m nan kay la la. Kay la, aktyèlman, jan w konnen kay la te ye. Ok, ok. M di a fò m wè w, pou nou ka pale. Pou nou ka pale. Kòman sa ye menm? Enben, monchè, nou la trankil. Kòman moun yo e grimèl ki t avè l la, kòman sa ye? Kòman w jere ka sa? Monchè, pou m di w, mwen grimèl sa yo, grimèl sa, bon, medam yo espesyalman, paske se de medam yo te ye. Medam sa yo, menm jan w ap di ou pa janm tande, tankou m pa janm tande yonn menm. Gen yonn, li te kanpe se sou lajan li te kanpe. Sou kou, sou kou. Sou kou li te kanpe pou li wè si li te ka kraze dyaspora, men bagay yo pa twò fasil pase sa. Nou pa egare. Men se sou kou wi, konpayi ki fè li te le, nou rankontre 8 mwa apre, vant gentan, li mete m deyò, li gwo vant, li gentan mete m deyò. M tande. Oh, lè ou ta gen 10 mwa epi li gentan fèt, bon, li gentan, bon, oh. Kounye a la nou la nou poze nan lin nan, n ap chèche, paske nou konnen nou pa ka pa jwenn. Non men se an rechèch nou ye. E a la rechèch nou ye, nou pa ka met tèt nou. Men ou pa wè moun sa yo menm? Jamè. Pa janm kontre avè yo, e yo pa janm rele nan tèt. Paske aprè, li te fin bay yon pakèt bil, se sela, ou menm fò m peye kay, fò m sesi, fò m sela. Men, ou poko nan anyen a moun nan, se sèlman li di w se kay. Sou kou yo ye, sou kou yo ye. Ba yo pa konsa. E depi w wè moun nan sou kou w ap konnen. M ap konnen monchè. Sa e pa lanmou k ap pale. Lè lanmou ap pale, aprè tout bagay, lajan ap prezante. Non men moun nan, ou konnen moun nan nesesite lajan. M konnen, men nòmal, m konnen. Paske lajan moun nan fonksyone. Lajan. Depi moun nan ap mande, m pa ladan. M pa nan bagay konsa, yo ap mandyan e, men monchè, m te tou anvi kouri tou. Men yo gentan sispèk, yo pap ka bon sou mwen frè. Yo lage m, yo lage m. Epi. Antouka, nou poze m la, nan lin nan, n ap swiv. E pou m wè kòman mouvman yo ye, paske nan moman yo m poko prale. Men si w poko prale, l ap posib, bon, nenpòt lè ou ki fè w plezi ou ka pase vizit nan kay la. Non, si se pou vizit, m ap. Nenpòt lè ou pase vizit lakay la, si nou gen pou nou manje yon bagay ansanm, nou ka bwè ansanm, nou poze nou nan kay la, paske kay la toujou la, mwen toujou disponib. Sof sa lè m al travay sèlman m pa la. Ah, ok, ok. Lè m al travay m pa la. Men depi tout jou m la, bon, pou ban m bri tou bagay. Kounye a se yon lòt bon patnè m gen nan zòn nan, misye rele Dede. Se yon lòt bon patnè. M gon Dede m konn la jwe bwè ten, m pa konn si se li menm non. Byen si, paske misye di m li gon patwon, li t avè l, bagay ki te nan bòlèt. Patwon sa gen plizyè mwa la nou pa wè l, nou pa wè l. Menm madanm patwon an, sekirite a m pa wè l. Se m t ap mande. Tout nèg sa yo bon nèg pa m, m konn Dede trè byen. M konn jwe bòlèt nan men Dede. M konn, se nan Dede m te kraze bòlèt la, m te kraze lè a m te yo 12. Vrèman, Dede, vrèman, vrèman. M pa konnen. Non, nèg sa yo la, monchè, m ap chache kontwòl nèg yo, paske konnen m pa ka rete sèl nan zòn nan. Fò m gen nèg. Dede nèg serye, nèg serye wi non nèg sa yo gen. Ah, ebyen bagay yo. M byen kontre. Bagay yo te ap fè yon biznis, m pa konn kòman sa ka ye, nèg sa yo nèg serye. Ebyen, nèg biznisman yo ye. Depi m te fin gade m wè medam yo se sou kou yo te ye, kounye a m jwenn lòt patnè m monchè. M tou asosye m ak nèg yo, se sa, se sa. Bon, gason yo, majorite gason yo, Dede m pa de yon nèg ki sanble nèg nan fanm. Depi nèg la pa nan fanm, l ap jere biznis sou pou ou, l ap jere l byen. E bòlèt la, m wè misye jere bòlèt la byen. Ah, ok, ok, ok. Jere bòlèt la byen. Ebyen, depi se konsa bagay yo ye, mwen ak misye nou pa ka lage. M ap toujou pale ak misye, m ap toujou kontakte pou nou jere dosye yo. Ebyen, konsa ye. Monchè, m kontan wè w la. Monchè, mwen, m pou ta di w kòman bagay yo. E nan semèn yo kanmenm fò nou kwaze. Menm nimewo w kwè m te genyen an, menm m genyen. Menm nimewo a. Non, m ap rele w, n ap kwaze kanmenm nan semèn nan, paske kay la pa gen moun ladan. Kay la se kay pa m li ye, bagay, fò m. Non, kay la kay ou, kay ou. Nou pran ti plezi nou, pou n a bwè kèk ti bagay nan kay la, monchè. Ebyen, m ale frè m. E pa gen pwoblèm non. N ap pale. Monchè trankil. Ya. M kontan wè w frè m.